Bonjou oubyen bonswa, sa depan a lè ke w ap gade videyo a. So, sa se san an. Pou kòmanse, mwen te mete on ti sèl ladan ni, ok? M te mete sèl pou l pa t kowagile, ok? So, kounye a m pral al byen bwase pou plasma a, paske plasma te kòmanse vini sou tèt li, jan m montre nou nan kòmansman videyo a, nou te wè plasma te sou tèt san. So, n ap byen melanje li pou l kapab byen melanje pou l pa fè boul, ok? So, mwen lè l gen ti boul la, men pa anpil. Ok, so, bwase, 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 bwase. M pa twò melanje because m pa renmen, m renmen lè li gen ti bout, bout lan, lè l fè bout lan. Gen moun ki renmen lè l an poud, gen moun ki renmen lè l fè bout. So, mwen renmen lè l bout, m pa renmen lè san kwit pou li poud, poud, poud lan. M pa renmen sa ditou. So, ok, m byen, byen, byen melanje li, ok. So, now, mwen pral ale fri epis, ok. Pou prepare li, w ap gen bezwen epis, w ap gen bezwen magi. So, pa bezwen anpil bagay. Epis, magi, epi tou piman, ok? Paske san se yon bagay ki frèt li ye, li pa cho, ok? Li frèt. So, si w pa mete piman, ou ka pa manje, ok? Lwil mwen sèvi avè l lan, se lwil krezòl, ok? So, li pi ba pri, but lwil mazola, li bèl. Lwil mazola gon bèl koulè, but li vann chè, so lwil krezòl lan pi ba pri. So, kounye a m pral limen dife a, fò m fè atansyon avèk zong yo pou zong yo pa kase, pou zong yo pa boule, dis-je, pou zong yo pa boule, ok? Paske plastik li ye, si dife an pran twò pre li, li ka boule, ok? E l ap fè lèd anpil. Flash lan fèmen, ok? Flash lan fèmen, m pa remake sa, se sa k fè ke nou wè li vini nwa. Ok, flash lan plede fèmen, sorry. So la mwen mete epis lan. So m ap mete anpil epis, ok? Mete epis lan, sa fè m 2 kiyè, m ap mete, m kwè m mete 2 kiyè edmi epis ladan li, ok? Annapre m pral al melanje li. Epi m ap mete piman an tou ladan. M mete yon sèl grenn piman paske moun lakay mwen pa manje anpil piman. But mete yon sèl grenn piman, ok? Yon bèl grenn piman jòn, ok? Yon sèl ti grenn piman m rache tou piti m mete ladan li, ok? Epi ou fini wi, ou annik vide sanw, epi ou fini la, ou fini avèk preparasyon an. Ok, mwen renmen mete magi sou san, lè m fin byen prepare m vide magi m, ok. Go, let's go. Lè m al montre, m prefere montre nou ti videyo konsa, ok. Lè m al montre nou kòman fè diri. Nou pa konn kòman pou nou fè diri? Wi. But si nou bezwen yon videyo konsa tou, kòman pou nou fè diri, kòman pou m fè diri pa m, nou kapab just mande m videyo a, ok? Sou Instagram mwen, Magaïna Désir, sou kont YouTube lan, Magaïna Désir toujou, ok? M remake ke kaswòl lan twò piti, ok, so m pap ka byen melanje jan m ta vle an, kidonk mwen vide l nan yon pi gwo kaswòl, ok. So now, m pral al melanje, paske fò byen melanje l, nou wè. Pa vide dlo ladan ni, pa vide dlo ladan ni, li tou genyen dlo li, ok, li tou gen dlo li, pa vide dlo ladan, ok. Kite li konsa, nou pa bezwen nan vide dlo ladan, fè yon bann bagay ladan li, ok. So li tou genyen dlo li ladan. Pa vide dlo. Bwase, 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 bwase. Kounye a m pral mete yon grenn Maggi Criollito ladan li, ok? Yon grenn Maggi cube Criollito. Ou konn zong nan long, so l difisil pou m te dekale Maggi an. Sa k fè nou ap pran anpil tan, ok? Met Maggi m, and apre sa m pral byen bwase li, ok? M byen ranje bagay lan pou n ka byen wè. Ok. So fò nou rete devan li, ok? Lè n ap fè sa, fò n ret devan li pou n ka byen bwase. Depi n deplase yon fraksyon de segonn, li ka boule, li ka ret kole nan chodyè a. Ok? Si w vejetaryen, si w pa renmen manje bèt, so videyo sa pa fèt pou ou. Ok? Paske kanmenm se touye yo touye bèt lan pou yo kapab pran san. Ok? So, âme sensible s'abstenir. Si w gen kè sansib pou bèt, ok? So, kanpe la. Ok, m ap mete ti poud Maggi Knorr ke manman m sot al etranje ansanm avèk li. So la, jan n wè an, m te fè yon ti kanpe videyo an la. Li kòmanse kuit. Li fin kuit. Ok, so m pa vide dlo ladan l anyen. Sa e dlo pa l ki ladan li, ok? Li fè dlo l pou kont li, ok? M pa vide dlo ladan li anyen. Jan n wè an, ki lè li, lè l fin kuit lan, lè li bon, se lè ke nou wè dlo an fin sèch. Depi w wè dlo an fin sèch, li kuit, ok? So, m fè yon ti kraze l toujou. So, now m bay manman m rache pèsi pou mwen, pou m kapab mete pèsi ladan li, ok? Gen anpil vapè k ap sòti. M byen mete kamera sou li pou nou kapab byen wè, ok? M te menm pè menm pou l pa t tonbe anndan chodyè a, ok? So, kounye a sa e manman m ki vin gade pou l wè kòman li ye, ok? So, li bèl, ok? Li bèl anpil. So, ou ka manje sa ansanm avèk pen, ou ka manje avèk bannann, ou ka manje avèk nenpòt bagay, ok? So, la, wè pèsi an, rache pèsi an tou piti, ok? Pou ka ba l bon gou. Toutotan ke ou wè gen dlo ladan li k ap bouyi, ou ka mete nenpòt engredyan ou vle ladan l. Ou ka met tomat, ou ka met tout sa w vle, ou ka met zonyon, ou ka met tout bagay ou vle. But depi l fin sèk lan, nenpòt bagay ou mete an, e pou bèl plezi w ap mete l, paske gou an p ap byen rantre anndan san an. Ou konprann sa m vle di an? Gou an p ap byen pran gou anndan san an. Ok, so la li fin kuit, ok. La li fin kuit, nou wè jan li byen bèl, ok. Ou ka manje li a pen, ou ka manje li konsa, fouchèt konsa nan dan, ok. So now, ou wè jan li byen gou. Oh, jan m di li byen gou. So nou wè jan li byen bèl, so nou pap ka goute li, domaj, but si nou bezwen goute li. So al fè l, kounye a nou konn kòman pou nou fè l. Bye bye.